Bonjour, bonsoir à tous, c'est comment nous, j'espère que vous allez bien. Ici c'est Dave, encore une fois un plaisir de vous retrouver dans une nouvelle vidéo. Sa fè plis ke 4 mwa n pa grave. Rezon an senp, nou pa t santi n byen, lespri n pa t anpè. Lè m di lespri n pa t anpè sou tout fòm. Li te aktyalite k ap pase ann Ayiti, lanmò prezidan et tant d'autres activités. Lespri n pa t anpè. Ebyen, timidman n ap bat pou n tounen, pou n tounen avèk sa n konn fè yo, pataje enfòmasyon ak ou. Semèn sa a, youn nan enfòmasyon ki kenbe opinyon piblik la sou plan entènasyonal e nasyonal, se kesyon ameriken ki kidnape ann Ayiti yo. Gen yon total de 17, e gen lòt nasyon pami yo, m kwè gen kanadyen tou. Enfòmasyon sa ki kenbe opinyon piblik la nasyonal e entènasyonal, se pa yon enfòmasyon k ap fè Ayiti byen. Men m ap swiv li Brezil avèk anpil tristès. Yo pa wè n de bon èy. Yo te deja pa t wè n de bon èy sou le plan de la pauvreté. Kounye a, sou le plan de lensekirite, yo pa wè n de bon èy tou. E sa k le pli di, yo pa ka bay nouvèl sa pou pa di le pays le plus pauvre de l'Amérique. Men, m rann mwen kont, gen moun ki pwo e kont kidnaping nan. Lese m di w an swa, kidnaping nan menm li se yon bagay ke nou dwe konbat. Li p ap fè byen a okenn sosyete. Okontrè, l ap limite envestisman fèt lakay ou, l ap limite Leta fonksyone, bon, nou pa gen Leta tou, l ap limite yon pakèt aktivite fèt. E lè w swiv enfòmasyon aletranje, ou wè se yon bagay ki krapile. Lè m di nou gen moun ki pwo e kont kidnaping nan, pwo se moun ki rann yo kont ke Lèzetazini pou anpil nan sa Ayiti ap fè fas jounen jodi a. Se sa k fè t ap di, yo pa regrèt sa k pase a. Men gen moun ki kont, se paske yo di, sou okenn pretèks ke kidnaping nan p ap mennen nou okenn kote. Men, moun ki pwo, lè m di pwo pou sa k rive a, yo pa fè yon diferans ant le pèp américain et le gouvernement américain. Gen yon grann diferans ant le pèp américain et le gouvernement américain. Anfèt, nan kout videyo sa a, m si sèten li p ap long, m pral fè yon ti diferans tou piti. Petèt gen lòt moun ki ka fè lòt diferans. Men m ap pran nan aspè sa m konprann. Gen le pèp ameriken e le gouvèneman ameriken. Byen si, gouvèneman ameriken an, tout sa l ap fè, endirèkteman, pèp ameriken an jwi de li, paske gouvèneman ameriken, ki sa l ye? Se yon sistèm ki monte, ki di, m ap met jiridiksyon m tout kote nan mond lan, m ap dirije mond lan, m ap rache, m ap piye pou le byennèt pèp pa m. Sa vle di ki sa? Se li, se gouvèneman ameriken ki pral di Lamerik o Zameriken, Gòlf Pèsik, kote ki gen plis petwòl ki sikile nan mond lan, se enterè nou menase la, n ap goumen pou stand nou, e defann enterè nou. Se menm gouvèneman sa ameriken ki di, m ap met lame m tout kote nan mond lan, afen ke m kapab kontwole tout tranzaksyon, tout sa k ap fèt nan mond lan. Sa se gouvèneman ameriken an. Se yon gouvèneman ki chita sou piyaj. Men piyaj pou byennèt pèp lakay li. Men anndan Lèzetazini, gen moun ki pa renmen fason Lèzetazini ap dirije mond lan. Men petèt ki pa gen vwa k ka rive lwen. Men m ap pran sèlman 2 egzanp. M pran 2 egzanp sa yo pou montre moun ki te nan pli wo nivo Leta ameriken, m te ka di Depatman Deta ameriken, ki jan yo te aji fas a kèk sitiyasyon Etazini t ap montre. N ap pran premye a ki se Edward Snowden. Edward Snowden, analis an enfòmatik, ansyen anplwaye la NASA, ansyen analis an enfòmatik CIA. Misye sa pandan l te an Swis, li te deside livre yon pakèt enfòmasyon sekrè pwòp peyi l ki se Etazini, paske li te twouve ke se mal Etazini ap fè mond lan nan fason l ap dirije l. Yon nèg ki te nan pli wo nivo deta ameriken, CIA, ki rive nan yon nivo kote l di kwa li pa gen kouraj pou l kontinye sipòte sa k ap pase la. Yon nèg ki gen vwa. M pral di gen nèg, gen moun tou ki pa gen vwa, ki pa ka fè sa. Men yon nèg ki gen vwa ki rele Edward Snowden, e lè mesye sa a ki te an Swis pou l travèse pa Larisi, pou l pran egzil nan yon anbasad, pa anbasad non, pou l pran egzil an Ekwatè, yo bloke l kòm ameriken epi an Risi. E l tou pran refijye la. M pran yon egzanp ansyen ki se Edward Snowden. Mwen gen yon egzanp resan la ki se Daniel Foot an Ayiti. Se fas ak fason Lèzetazini ap pwosede avèk kesyon migran ayisyen taw taw taw, li di se pa lojik. Mwen m retire kò m nan bagay sa a. Sa yo se kèk moun ki gen vwa, ki di Lèzetazini manipile mond lan. Men le pèp ameriken petèt se yon moun ki kont fason Lèzetazini ap dirije mond lan, men ki pa gen vwa pou rive lwen. Ou konprann? Moun sa yo, y ap mennen yon vi senp. Lè yo prè pou yo prè pou ede, yo prè pou yo soutni travay sosyal, yo prè pou yo fè fas ak nenpòt sitiyasyon pou ka ou menm ou ka soti nan yon sitiyasyon difisil ou ye. Se nan sistèm, se nan optik sa a yo genlè te ann Ayiti. Kòm yo di yo se misyonè, men ke nou konnen tou, yo ka itilize relijyon pou yo fè yon pakèt lòt bagay. Men diferans ki gen ant pèp ameriken e gouvènman ameriken an, ou p ap janm rankontre gouvènman ameriken an pou kidnape l, paske moun sa ap toujou gen gwo sekirite avèk yo. Se moun sa yo gentan konnen yo plen ènmi nan mond lan, yo p ap mache pou kont yo. Men pèp ameriken an petèt se yon moun ki deplase kite fanmi, kite pitit, kite madanm, ki vwayaje nan lòt peyi, swa pou al pote sipò yo fas a kèk timoun ki nan sitiyasyon difisil, men ki pa kache opsyon dèyè pote sipò bay moun ki difisil la ka gen lòt ide kache dèyè l. Men pèp ameriken an pa gouvènman ameriken an. Gouvènman ameriken an fè mond lan soufri. Men pèp ameriken pa fè mond lan soufri. M vle nou konprann e kanalize sa. Nou pa ka pwo kidnaping. Byen ke m tankou semèn sa m wè Bob se di li dakò, l dakò, l dakò. Pe enpòt kontèks sa. Byen ke m konnen li di l nan, li itilize stil imoris li genyen pou l di l, men pe enpòt kontèks la, nou pa ka aksepte kidnaping. Paske imaj kidnaping nan p ap fè n byen aletranje. Li voye vye imaj ba nou. Yon nèg ki deyò tou li pa gen ide antre, ke l te an Ayiti, li gen ide ret kote l ye a pou l evolye. Menm si l te gen mwayen pou l al envesti. Lè jounal aletranje ap bay stil de mesaj sa yo, li di Ayiti se yon peyi a evite. Si touris ap fè de peyi rantre dè milyon dola pa ane, e pou peyi ou vizite se pa touris, e lè gen kidnaping touris pa antre, sa vle di se yon chan lekonomi k ap mouri. Nou p ap ka fè lajan avèk chan sa a. Ok? Pe enpòt le ou la fason. Kidnapping nan se yon choz a abat. M gen lòt videyo m anvi fè sou kesyon gang ame. Yo pa renmen nou. E di fèt ke yo pa renmen nou, nenpòt enstans aletranje ka itilize yo pou yo destabilize peyi a. Gwoup ame yo. Ebyen, pa gen ankenn mwayen pou n aksepte. E Leta gen kòm devwa pou konbat tout moun ki ame. Leta pa ka nan zanmi gang. Ou ka toujou gen plan pou chita avèk. Men, estrateji aprè a se elimine yo. Li klè. Depi w nan zanmi gang, gon kote k ap rive y ap pran teritwa, chak jou y ap pran teritwa, chak jou y ap pran teritwa, gon lè ou p ap ka mache. Li senp, m pa byen site. M gade 17 oktòb ki sot pase la. E swadizan Ariel Henry pa ka rive Pon Wouj. Li pa vle pou rive. An tèt G9 la. Li rive. E l fè seremoni l. Li tounen. Sa vle di nou pa ka ap chita ak gang, nou pa ka zanmi gang. Nou ka toujou fè estrateji pou chita ak gang, men objektif la se elimine l. Kòm ou gen plis estrateji pase l, ou fè si sèten ou rale l sou kòd pou w elimine l. Se senp ke sa. Moun ki kont kidnaping, moun ki pro kidnaping, kote pro, kote kont, okontrè moun ki kont yo, gen yon devwa moral. Men moun ki pro yo, nou dwe chanje sa. Jounen jodi a se yo k kidnape. Pi devan e ka ou menm. Se t yon plezi. Babay tout moun.